Bonswa, bonswa, bonswa tout zanmi nou yo. Nou vini pou nou kapab konseye w, pou nou kapab pote yon konsèy pou ou sou la pawòl de Dye. Donk, n ap salye tout zanmi nou yo, tout konpatriyòt nou yo, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap gade nou kounye a menm, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Donk, nou pote yon konsèy pou ou sou zafè epidemi k ap ravaje lemond le moman aktyèl. Epidemi k ap fè anpil ravaj atravè lemond le moman aktyèl ki se kowona viris. Nan moman sa a, nou kapab remake majorite èpòt fème. Nou kapab remake tout pi gwo biznis fème. Nou kapab remake tout gran travay fème paske yo di si tout fwa yonn pami nou atrape maladi kowonaviris, li kapab bay yon lòt li. Bon, konsèy nou pote pou ou, n ap fè w konprann ke pa met nan tèt ou maladi yon moun kapab atrape yon lòt moun si Bondye pa bay pèmi. E m kwè ke atravè de tout sa k ap ravaje sou rezo sosyo, atravè de tout sa k ap ravaje nan mond lan, m espere kwè ke kretyen an li menm li p ap pè. Non, kretyen an p ap pè paske tout bagay sa yo te gentan pale e majorite epidemi sa yo pase deja. M kwè kèlkeswa moun k ap tande m kounye a la menm, kèlkeswa moun, zanmi, frè, sè nou, konpatriyòt nou, k ap tande nou kounye a, kèlkeswa kote w ye, n ap fè w konnen tout epidemi sa yo k ap rive la, Labib te gentan anonse nou yo. Labib te gentan di nou kisa ki pral rive nan dènye tan yo. Lè n konstate, selon Sòm 91, le vèsè 5 a 6, kote ke la pawòl de Dye nou di, nou pa bezwen pè pou maladi k ap tonbe sou moun nan mitan, nan gwo midi, nan mitan lanwit, e nou pa bezwen pè epidemi k ap touye moun gwo midi. Se sa la pawòl de Dye nou di. Ebyen, se pou rezon aprèmidi an, nou vini pou nou kapab konseye tout frè ak sè nou yo, tout konpatriyòt nou yo. N ap fè w konnen, pa bay tèt ou pwoblèm lè w retwouve jan de bagay sa yo. Lè w gade w wè se bagay sa yo k ap ravaje lemond, pa bay tèt ou pwoblèm pou yo. Paske yo te gentan ekri. M kwè ke kèlkeswa kretyen, kèlkeswa kretyèn ki pran desizyon pou sèvi Bondye, m pa rete kwè ke jan de epidemi sa yo ap fè l pè, non. Asizanka Lesenyè dakò pou pase nan etap sa a, bon, di mèsi Jezi, di tout a Jezi. Si l dakò pou epidemi sa a frape w, kèlkeswa l pa ta tiye w, di mèsi Jezi, tout glwa a se pou li, paske li te gentan di nou sa. Ebyen, si nou kapab arive atrape nan jan de maladi sa a jounen jodi a, nou menm ki se kretyen, nou pa bezwen pè, paske la pawòl de Dye nou di, nou pa bezwen pè jan de maladi sa yo, jan de epidemi sa yo. La pawòl de Dye te gentan esplike nou tout pawòl sa yo. La Bible di tout jan de bagay sa yo ki gen pou te rive. Alò, se jis pou m di tout zanmi nou yo, konpatriyòt nou yo, kenbe fèm asirans, kèlkeswa sa ou wè k ap travèse nan lemond jounen jodi an, pran kouraj, paske Labib te gentan di nou sa. Lè n konstate nan Matye 24, le vèsè 3 a kontinye jiska vèsè 14, si w gen Bib, kèlkeswa kote w ye an, al gade pasaj sa a. Kote disip yo te apwoche bò kote Mèt lan, yo te mande pou Mèt lan di yo kisa ki va rive nan dènye jou yo. E nan sijè an, w ap jwenn li di bagay ki gen pou rive avan tan sa a fini nèt. Sa vle di, tout bagay ki gen pou pase, bagay ki gen pou trakase lemonn avan tan sa a va fini. Ebyen, lè Pyè fin poze kesyon an, Jezi, yo te chita sou mòn Oliv lan. Se la Pyè te poze Mèt lan kesyon, e pa sèlman Pyè, tout disip yo te di pou Mèt la di yo kilè sa va rive. Youn nan disip yo di, Mèt, manyè di nou kilè sa va rive, di nou, ki siy ki va fè nou konnen lè w ap vini an, lè sa a va fini nèt. Jezi te reponn yo, pou Jezi te kapab esplike yo, Jezi te reponn yo, li te di yo, Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Ebyen, mwen menm, jounen jodi an, se pa Pyè, se pa Jezi, men atravè de pawòl Labib lan, mwen menm m ap konseye tout frè ak sè nou yo, nou pa bezwen pè anyen. Paske, pa kite pèsonn twonpe nou, nan moman sila yo kote lemonn ap ravaje la, n ap jwenn de mesaj, n ap jwenn anpil mesaj k ap sikile sou rezo sosyo, n ap jwenn anpil mesaj k ap sikile patou lemonn. Y ap fè konnen ke men sa k ap rive, men sa k ap, pa bay tèt ou pwoblèm. Labib te gentan di nou sa. Lapawòl de Dye te gentan di nou jan de bagay sa yo genyen pou rive. Men nou menm, lè nou wè jan de bagay sa yo, nou pa bezwen trakase nou. Non, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Jezi di, Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Paske nan moman sa yo vre, pral gen anpil bagay, pral gen anpil moun ki pral vini sou fòm pwofèt, ki pral vini sou fòm Jezi, ki pral di, Mwen menm m se mèt lan. Ebyen, jounen jodi a, nou wè yo, gen anpil jan de mesaj k ap sikile sou rezo sosyo. Hein? On moman yo di w maladi kowona a, li se tèl, li se si. Yo di w maladi kowona a, li se sela. Maladi kowonaviris lan, li se. Men yo pa konnen si se de pwomès Bondye k ap akonpli. Alò mwen menm, pou mwen menm ansanm avèk ou, defèt ke Bib la nan men nou, si nou konn lapawòl de Dye tout bon vre, lè nou wè jan de bagay sa yo, nou dwe rete sou jenou nou ap lapriyè pou sa ki gen lespri yo tou fèb. Se devwa pou mwen menm ansanm avèk ou. Mèt la di yo atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Paske anpil moun va vini sou non mwen. Anpil moun va vini sou non mwen, ya di, se yo menm ki Kris la. Ya twonpe anpil moun. Nou pral tande lagè ap fèt tou pre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen. Koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè paske fòk bagay sa yo rive, men se p ap ankò lafen. Se p ap ankò lafen an sa. Se sa Jezi te di disip yo. Li te di disip yo, lè yo wè jan de bagay sa yo va rive, siy ki va fè yo konnen ke li pa lwen pou retounen, se paske anpil lagè pral fèt lwen distans yo e anpil lagè pral fèt antouraj yo, se sa ki pral demontre ke li menm li pa lwen pou retounen. Sa vle di, l'un va lever contre l'autre, se sa ki pral rive. Ebyen, jounen jodi an, nou wè se pwòp frè nou, pwòp sè nou k ap detwi lavi nou. E se konsa tou nou wè lemonn antye antoure avèk èlmi an ap fè travay li. Ebyen nou menm, si nou se sèvitè Bondye tout bon vre, n ap sèvi Bondye, lè nou wè jan de bagay sa yo, nou dwe rete sou jenou nou, nou dwe rete sou lapriyè, rete sou Bib nou, pou nou pa trakase nou avèk jan de bagay sa yo. Paske lapawòl de Dye nou di, tout bagay sa yo te gentan anonse ke yo te gen pou te rive. Men ki traka pou mwen menm ansanm avèk ou gen pou nou bay tèt nou jounen jodi a? Pa bay tèt ou pwoblèm. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi, va gen anpil grangou, va gen tranblemandetè divès kote. Tout sa se va tankou tranche avan akouchman. Vèsè 9 pou nou fini, Li di lè sa a, y ap pran nou, y ap lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y ap touye nou. Moun tout nasyon pral rayi nou poutèt mwen. Ebyen, jounen jodi a, si nou se kretyen, pa bliye, gen de bagay k ap ravaje nan lemonn, yo pa pou nou. Yo gen dwa pa frape nou. Lesenyè gen dwa pa bay pèmi pou yo frape nou. Men se konsa, pa bliye, lè jan de bagay sa yo va rive vre, lè èlmi an wè nou pa frape pa jan de maladi sa yo, yo pral rayi nou, yo pral atake nou, yo pral maltrete nou, yo pral lage nou nan men èlmi an ki pou detwi nou nan touman, sa vle di yo pral lage nou nan toumant lan. Ebyen, yonn nan bagay m ap di nou kretyen, lè nou wè jan de bagay sa yo, pa bay tèt nou pwoblèm. Rekonèt byen ke lapawòl de Dye te gentan anonse jan de bagay sa yo. Ebyen, aprè midi an, ou menm ki se zanmi mwen, ou menm ki se frè mwen, ou menm ki se konpatriyòt mwen, pa bliye, fè mesaj sa a rive sou telefòn tout zanmi w. Fè mesaj sa a rive tout kote. Fè mesaj sa a rive menm nan lakou gwo manbo, nan lakou dyab yo. Depi w jwenn opòtinite, pataje mesaj sa a lemond antye. Fè konnen lapawòl de Dye te gentan di sa ki gen pou rive nan dènye tan yo. Tout sa yo se son dè siy, men se poko lafen. Ebyen mwen menm ansanm avèk ou nou gen pou devwa, ann rete sou lapriyè, ann rete sou jenou nou, ann akòde nou ansanm avèk Lesenyè, jis pou nou kapab atenn objektif nou anvè Dye. Se pou devwa nou, se yon konsèy frè mwen se tout, frè ou se tout Estevil te pote pou ou. Nou swete w rete fèm, frè mwen, rete fèm, sè mwen, pa dekouraje, rete kache anba zèl Lesenyè. Konnen lapawòl de Dye di sa, lè l pral jou l fè plis nwa, selon Pwovèb. Ebyen m ap di ou sa, aprè midi an, kenbe fèm, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa pwoblèm, rete lakay Bondye. Ebyen m kwè, lè mechan an tande sa, l ap rayi w wi. Mechan ap rayi w. Ebyen si mechan rayi m, kisa l ap fè? L ap goumen avè m? Enben, kèlkeswa l te goumen avè m, tout ak Jezi. Mèsi Lesenyè. Sèlman m ap di w rete lakay Bondye, pou Bondye fè wout ansanm avèk ou.